Guys, sa n ap gade a la se pa nenpòt ki bagay. E mwen menm Curtis Designski m pa kache di nou sa. Mwen pa yon grapyay. Paske grapyay pa ka vire avèk sa n ap gade a la. It's very priceless. It's priceless guys. Li vrèman enpòtan pou gon ti kat konsa. Men ou menm ki pa gen VIP nan VIP w, ou menm ki pa genyen bòs nan bòs ou please pa kontakte m. Paske la mwen pale de lajan, mwen pale avèk moun ki gen lajan sèlman. Sa n ap gade a la koute anviwon 200 dola. Sa ka rive ou posede 200 dola epi ou pa kalifye pou kapab genyen l. Menm jan tou, ou kapab toujou kalifye pou genyen l, men malerezman, pwoblèm lavi fè ke ou pa genyen 200 dola. Bon, antouka, nou pa vin pale de sitiyasyon ekonomik pèp ap sou latè. Men, sèl bagay nou kapab di, ou menm ki enterese pou kapab jwenn yon ti kat konsa, Pa bliye ke nou se Trajectory. Nou spesyalize nou nan rezèvasyon sèvis, sètadi ou kapab òdè kwakseswa sèvis sou entènèt. Ki sèvis yo ye? Mezanmi tande sa byen. Trajectory te kòmanse nan founi sèvis ki se resevwa pwodwi ki soti dirèkteman nan lakou Boston, Massachusetts pou transpòte yo an Ayiti lakay kliyan yo. Apre yon sèten nonb de tan, nou vin deside elaji antrepriz la, se sa k fè nou vin ajoute anpil lòt opsyon. Jodi a la, ou genyen antrepriz Trajectory ki genyen de sèvis kote ke ou kapab deside rezève otèl, Airbnb, biyè davyon, chofè, lokasyon de vwati, lokasyon de mezon e anpil lòt sèvis ankò. Tout sa nou mande kliyan yo, se prete nou atansyon yo epi prete nou konfyans yo. Paske jan de sèvis online sa yo, se de sèvis pafwa ki sisite anpil dout paske nou menm Ayisyen, fòk nou admèt ke nan zafè teknoloji nou se yon pèp ki an reta. Men malgre reta sa ke n ap konnen antanke pèp, sa pa yon rezon pou nou pa kalifye. Gade kijan nou sot fè yon bèl viktwa nan kesyon foutbòl. Sa vle di nou pa nenpòt ki pèp. Donk malgre pwoblèm elektrisite, entènèt ki gen nan peyi nou, sa pa yon rezon pou nou panse negatif, ni tou pou nou wè bagay yo de manyè rekile. Pou rezon sila, mwen menm m ap envite tout moun, oke, alawonnbadè san zeksepsyon, dè ke ou se yon ajan maketing dijital, dè ke ou spesyalize w nan e-commerce, dè ke ou spesyalize w nan dropshipping, e pli patikilyèman nan trading oubyen biznis kriptomonè, sa se solisyon w ap chèche a. Sa se solisyon an menm. Li rele Jeton Cash. Avèk Jeton Cash, pa gen anyen ki enposib nan domèn e-commerce la. Sòti nan biznis acha e vant de kriptomonè, pase nan biznis dropshipping rive nan trading, sa se solisyon an menm. E nou menm Trajectory, se ap tout yon fyète e se ap tout yon plezi pou nou sèvi w, non sèlman pou nou kapab itilize enfòmasyon pèsonèl ke w pral founi nou yo pou nou ede w kreye yon kont jeton, men tou pou nou plase òdè, sa yo rele kòmand lan pou ou, pou w kapab rive jwenn kat jeton w lakay ou pou yon ti kras kòb. Piga nou sezi lè nou tande pale de 200 dola, paske kat sa n ap gade a la se yon kat VIP ki vo plis ke 200 dola. Li gen 2 spesyalite. Non sèlman li gen yon aspè kote ke ou ka fè biznis tout sa k gen rapò avèk kriptomonè, men an menm tan tou, li gen yon lòt spesyalite, ok, li gen yon lòt itilite ki se, ou ka achte nan makèt, sou Alibaba, sou Chain, sou Amazon, sou tout sit, pa egzanp Temu, tout sit nou konnen, Shopify, nou ka achte sou Pedidos Ja, menm jan nou ka achte sou Pedidos Ja, nou ka achte sou tout platfòm dominikèn, entènasyonal kou nasyonal. Mezanmi, pa kite m fè bouch mwen long. Kontakte m nan 829 625 42 60. Oubyen kontakte m nan 809, ok, 420 80 79. Se te avèk nou Curtis Design ki m pa deside fè videyo a pi long. Mèsi paske w te deside prete m atansyon w ansanm avèk sajès ou epi pasyans ou pou videyo sa a. N ap gen pou n rankontre ankò nan yon lòt videyo pwomosyon.